Michel-Ange Beauvoir, men anpil moun rele m Mike. Pandan peryòd konfinman sa a, malgre strès yo, malgre angwas yo, a chak fwa w tande nouvèl yo, men sa pa anpeche m aprann plizyè bagay. M swiv plizyè fòmasyon an liy, tankou sou Adobe Photoshop, sou dwa, sa pèmèt mwen anrichi konesans mwen plis nan sa m te genyen deja yo. Apre peryòd konfinman an, premye bagay m ap fè se kontinye avèk pwojè m yo epi eseye de bagay ki nouvo tou pou nou ka kontinye viv, pou nou kontinye avanse paske lavi pa fini. Kowona la, li egziste, li nan peyi a guys. So fè anpil atansyon, kontinye lave men nou, kontinye rete lakay nou, pa soti san bezwen, evite touche zye nou, nen nou, bouch nou avèk men nou san lave, epi pwoteje antouraj nou, pran tout prekosyon ki nesesè pou nou pa trape nan kovid 19 la.